Hello tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Claudel. Mwen se yon influenceur ayisyen, youn nan top influenceur ayisyen ki gen nan mond lan. Nou gen yon platfòm ki gen plis ke 1.7 milyon moun, yon average plis ke 70 milyon vi pa mwa. So, mwen se yon anbasadè pou Toyota of Hollywood nan Florida, jan w gade nan ekran an. E ou menm ki ta vle fè pwomosyon pou biznis ou ansanm avèk nou, nou ka ede w. Menm jan Toyota kwè nou pou yo fè nou yon anbasadè pou biznis yo, nou menm tou nou ka ede w pou nou ba w ase vizibilite pou biznis ou, pou moun ka wè biznis ou plis. Konsa ou ka gen plis moun, plis traffic nan biznis ou. Paske gen anpil moun ki gen biznis kounya la ki pa gen ase vizibilite. So, nou gen anpil sèvis, lis sèvis ke nou ofri jan w gade nan ekran an. Ou ka rele nou nan 561 644 40 37. Konsa n ap ka di w ki tout sèvis ke nou ka ofri w pou biznis ou an ka gen plis vizibilite. N ap tann ou, rele nou ankò nan 561 644 40 37. Nenpòt kote ou ye, Etazini, Kanada, nou ka fè pwomosyon pou biznis ou an.